Imajine w byen nèg sa pa t yon timoun pou l ak Katòti met tèt yo ansanm, yo fon dyo, yo di y ap kraze fanm ayisyèn. Nèg sa yo t ap kraze 80 pousan fanm ayisyèn wi. Anpil moun ou wè k ap kritike Katò la, k ap di Katò sesi, Katò sela, sitou pou medam yo k ap di Katò salòp. Se pa vre non frè m. Se renmen yo renmen jan Katò fè bagay la konsa wi. Lè yo devan mari yo, yo pa renmen l. Men, lè yo deyò ak zanmi yo, y ap eksplike, yo renmen l nèt. O Katò byen fè bagay la pitit mezanmi, m ta renmen pran youn konsa. Imajine ou gen 10 an, 15 an nan yon relasyon ak madanm ou, mennaj ou, imajine ou pa janm ba l zonyon. Epi l ap gade Katò ki s on espesyalis ki pa gen respè pou kaka, ki bay tomat, ki bay zonyon, ki bay kreson, ki bay kawòt, pou Katò ta ofri l yon zonyon san w pa konnen pou l pa t pran l. Li poko janm fè eksperyans lan pou l pa t pran l. E tout moun ap di jan Katò byen fè l pou l pa t eseye. Epi w ere. Frè m, pa bay tèt ou manti. Depi Katò di l ap kraze madanm ou la, l ap kraze l. Konprann? Paske medam yo renmen zonyon. Menm lè w wè yo pran pòz yo pa renmen l, yo renmen l. Si de nèg sa yo met tèt ansanm la, yo di y ap kraze fanm, y ap kraze 80 pousan fanm ayisyèn. Paske de bagay sa yo, gwo gigit ak zonyon an, medam yo pa negosye avè l. Kounye a w pa bezwen wè fanm ki nan inbox Katò la. Oh pitit, men madanm ou kite w, bagay sa yo, m ap pran w, m ap jere w, m ap sesi, m ap sela. Anpil moun ap ekri Katò la. Sitou, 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 sitou nan moman sa la, paske fi a mete l deyò. Anpil moun ap ekri l, ap ofri l, sa k ap ofri l machin, ofri l kòb, ofri l sesi, ofri l sela. Paske medam yo renmen l. Ou menm, ou pa janm fè l pou madanm ou. Depi Katò ta ofri l opòtinite a la l ap. Bon ti tonton sa m pa menm bezwen pale de li. Nou gentan konnen 99 pousan fanm ayisyèn renmen gwo gigit. E pa sèlman fanm ayisyèn, 99 pousan fanm renmen gwo gigit. Imajine w nèg sa pa t yon timoun, li te di w l ap kraze fanm la. Ou konn konbyen moun ki t ap pase? T ap gen anpil kriye nan larepiblik wi. Imajine w nan yon relasyon, ou pa gen bann, ou pa gen gwo gigit, ou pa gen lajan. Epi pou misye ta ekri madanm ou, ou pa pèdi l? Ou pèdi l baz. Paske fanm yo renmen gwo gigit. Imajine, èske nou bliye ki woule yo te pase sou Stanley? Aprè sa yo vin pran Merize, aprè sa yo pran, kòman yo rele nèg la? Kalash, m pa sonje. Yo pran nèg sa yo, paske medam yo pa negosye. Depi se ti gigit ou gen ou pa nan batay. Medam yo se gwo manch pilon. Gwo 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 manch pilon. Se bagay ki ka toufe yo, ka rive nan gòj yo yo bezwen. Nou wè piblisite k ap fèt, timoun, granmoun, demwazèl, tout nèt. Se sèl de gigit misye a ap pale. Imajine w nèg sa pa t yon timoun, pa t ap gen kriye? T ap gen kriye monchè, pou l ak Katò te met tèt ansanm. T ap gen kriye. Tout moun nèt. Bon m sezi m wè seri de granmoun, granmoun mezanmi, k ap pale de gigit misye a menn, yon timoun, granmoun, demwazèl, tout moun nèt. Se de gigit sa y ap pale. Hey! Gad yon kominote nou genyen mezanmi. Hey mwen m sezi. Granmoun ki te ka mete piti a chita pou l ap pale l, pou l ap di men sa, men kòman, men kòman. Se yo menm k ap fè bagay, oh gigit la bon, gigit la gwo, gigit la. Imajine w nèg sa ta vle di w l ap kraze fanm. Bon, Mendel ak Koukou Kendji menm pa menm bezwen pale de 2 bouzen sa yo. Yo di depi lè yo fin wè gigit misye a, dèyè yo rete tou ouvri. Misye te, bon imajine w, moun ki gentan nan inbox piti sa la, malgre se yon timoun li ye k ap ekri l, k ap ofri l, k ap fè l pou. Antouleka, m di nou mèsi, fanm ayisyèn. Mesye, pran fòm nou, nou pa gen gwo gigit, nou pa gen bann, nou pa gen lajan, nou pa gen fanm. Mèsi.